Okap tèlman gen mizè, si frè Luckson ta fè 3 mwa Okap mesye, li pa t ap gon goud ki rete non. Poukisa? Depi l jou, tout manman t ap met vye mayo chire sou pitit yo, sal cheve pitit yo a labou epi lage yo nan lari a sou kont frè Luckson wi. Bagay la t ap tèlman egzajere nan Okap, papa ap montre pitit li foto frè Luckson epi l ap di timoun nan men papa w wi. Frè Luckson t ap rive yon lè, li pa t ap konn sa k timoun, li pa t ap konn sa k granmoun, tèlman lari a t ap chaje timoun a bab wi. Tout lekòl nan vil Okap, se non frè Luckson yo t ap pote wi, collège mixte frè Luckson wi, pastè a fin fè legliz li, olye l make Dieu est grand, l pito make frè Luckson est grand. T ap gen Luckson famasi, Luckson loto, Luckson salon de beauté, Luckson depo bwason gazez e pwodui alimantè. Sa misye gen la maten an? Menm si frè Luckson ta gen 26 kawo tè nan Okap, li pa t ap gen kote pou l pran timoun non. Nou t ap sezi tande frè Luckson nan mawon. Si frè Luckson ta di l ap met timoun sa yo kanpe an ran, t ap gen yon liy ki t ap sot Okap pase Gonayiv jis li rive Pòtoprens wi. Maryaj, gradyasyon, resepsyon sou kont frè Luckson. Tout antèman k t ap gen Okap, se frè Luckson yo t ap bay mèt mò a. Se grav wi. Frè Luckson t ap fè gwo sezisman, dyaman t ap kòmanse baye nan fondasyon moun yo. Delson li menm t ap antre nan estidyo, gwo midi w t ap tande. Gadon doulè. Kiyès ki te isi?